Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl 20 jen 2019. Lekti nou se nan Matye chapit 22, le vèsè 21. Yo reponn li, Se pòtre Seza ak non Seza ki sou li. Lè sa a, Jezi di yo, Bay Seza sa ki pou Seza, bay Bondye sa ki pou Bondye. Tit meditasyon an, Bay Seza sa ki pou Seza, bay Bondye sa ki pou Bondye. Nou wè anfas nou la, emisè Sanandren yo ki atake. Yo achte de moun, menm nan pati pa yo a e pati pa Ewòd lan, pou kapab al poze Jezi kestyon. Yo pretann yo ke se kèk choz ki preokipe yo avèk anpil senserite. Donk, atribi a Seza lan, se te yon taks d'un denier. D'un denier, sètadi yon monnen ke chak moun te sipoze peye. Ke tout gason de 14 a 65 an ta dwe peye, e tout fanm de 12 a 65 an ta dwe peye tou senpleman pou yon privilèj paske yo egziste. Donk, atribi sa a, se te yon kestyon polemik nan mitan Jwif yo. E sa te gentan genyen anpil karakteristik plis ke yon rebelyon. Se pa t yon kestyon ekonomik, sinon se kòm yon enpozisyon ofansiv. Jwif fanatik yo te pretann ke yo pa t gen lòt wa ke sèlman Bondye ki nan syèl la. Men se te jisteman yon pretèks, paske yo pa t kont relijyon pou peye Seza a. Donk nou wè la a, se te yon kestyon relijyez, kote ke anpil te tou prè pou mouri. Ebyen se nan pèlen sa wi emisè Sanandren yo te vle pran Jezi. Si l te di ke yo pa dwe peye taks a Seza a, yo t ap denonse l, imedyatman yo t ap mennen l devan Pilat, e yo t ap kondwi l avèk yon arestasyon byen asire. E si li te di tou ke se nòmal pou yo peye atribi a Seza, anpil moun nou sipoze ke se te patizan li, espesyalman Galileyen yo, ebyen yo te kapab leve kont li. Jezi reponn yo nan pwòp kondisyon yo a. Li mande yo pou yo kapab ba l wè ki pòtre e ki non ki sou monnen an. Nan mond ansyen an, siy otorite siprèm nan te dwe sou monnen an ak tout non li. Egzanp, Makabe yo te genyen pwòp monè pa yo lè yo te libere Jerizalèm avèk Siri yo. Ankò plis, si li rekonèt inivèsèlman ke imaj ki gen sou kòb la te gen dwa touche sa m te kapab rele taks, sa m te kapab rele enpo. Donk tou sa yo fè pati, pa vre? Si yon moun te gen dwa pou mete imaj li ak non li sou yon pyès lajan, ebyen, li te gen dwa pou l enpoze yon atribi. Jezi li menm li te konnen tout bagay sa yo. Li di si nou asèpte e itilize monnen Seza a, ebyen nou oblije asepte peye l enpo. Men, li di yon bagay ki plis ke sa. Gen yon kote nan lavi a, otorite Seza a pa egziste, otorite Seza a pa valide, e kote sa a, li apatyen sèlman avèk Bondye. Si yon moun viv nan yon eta e li jwi tout dwa li yo, li kapab sakite de sè responsabilite. Si nou travay pou n vin de meyè kretyen, ebyen, se de meyè sitwayen ke n ap ye chak jou k ap pase. Gen youn nan trajedi nan vi modèn nan, kote ke kretyen yo reziste a asime pati yo nan gouvènman peyi a. E nou wè majorite kretyen yo pa vle al vote. E lè w pa al vote, se yon vakabon k al vote pou ou, kenpòt sa l ba w kòm prezidan fò w pran l. Donk, si yo vrèman abandone responsabilite yo, si yo kite fonksyon yo de gouvène nan men politisyen materyalis yo, yo p ap kapab alò jistifye leur critique sur ce qui est mal fait ou pas. Men antouka, li klè ke nan vi kretyen yo, se Bondye, se pa Leta non, ki gen dènye mo a. Pyè avèk Apòt Pyè avèk lòt apot yo, di avèk Sanedren an, li nesesè pou w obeyi Bondye avan ke ou obeyi lèzòm, tou kòm nou jwenn sa nan Travay chapitre 5 vèsè 29. Son konsyans nou, oubyen vwa konsyans nou sipoze plis klè ke celle des lois faites par des hommes. Kretyen an, li alafwa sèvitè e konsyans de Leta. Presizeman paske kretyen an, li ta sipoze meyè sitwayen. Kretyen an, li la pou l refize fè tout sa ke yon sitwayen kretyen pa sipoze fè. Nan vi li, l ap gen krentif pou Bondye e l ap onore wa a, tou kòm sa di nan 1 Pyè chapitre 2 vèsè 17. Ke Bondye beni nou.